Bonsoir mes amours, kòman nou ye? Se Woodline Cuisine ki tounen avè nou ankò madi sa. Sa m pote pou nou jodi a se yon ti akra. M pral moutre nou kijan pou nou fè, men engredyan n ap bezwen yo. Nou bezwen malanga a. Si nou manje magi, nou pral bezwen ti magi, sa se yon ti zoranj si. M pa konnen si n ap jwenn oubyen nou ka met yon ti asid sitwon. Sa yon ti pye pwa m pral rache tou piti met ladan. Sa se yon kèk epis te m ap itilize ten an. Ten an fè l bon anpil. Epi m ap rache yon ti pèsi byen fen mete ladan. Sa se epis m pral met ladan. Si nou pa konn kijan m te fè epis sa a, al gade nan videyo m yo n ap wè kote m te fè epis la. M ap eseye pou m wè si m ka mete link lan anba pou nou nan videyo sa a pou nou ka wè kijan m te fè epis la. Epi si nou manje piman, sa s on opsyon, nou ka mete ti piman pike ladan. So, kisa m pral fè kounye a? M pral kale malanga a, epi m pral graje l. Lè m fin kale l, graje l, epi m pral netwaye tout lòt ti bagay yo, epi n ap tounen, ok? Alright zanmi m yo, rete branche e mèsi pou tout nouvo abòne m yo e ansyen abòne m yo. Mwen renmen nou anpil. I love you guys. Ok mes amours, tout bagay yo fin lave, netwaye, prepare. So m pral graje malanga kounya epi pou m moutre nou kijan e akra fin fèt, ok? Gade pou nou wè. So sa se ti ten an mwen rache tou piti, pèsi, ti pye pwawo a epi piman, asid la m poko fin ba li. So lè m fin lave malanga mwen siye l pou l ka pi seche. Toutotan l pi seche l pi bon. Ok guys, rete branche, talè n ap wè. Kisa w te vle m kwè? Kisa w te vle m fè? Pou mwen se li k te toujou la. Si l te fasil pou mwen jan w ap eksplike l la, kwè mwen, m t ap gentan bat zèl mwen m vole deja. Se pa konnen m pa konnen jan l ap trete nonm mwen ba l pòt kè men li chanje kle a. Pandan nèg sa pran vi w li vle redwi l an sann. Se pa konnen mwen pa konnen. Mwen vle ba w yon lanmou san limit ak tout nanm. Si e sèlman si mwen te kapab. Pandan lè w pale avè l kòm repons tèt ou l fann. E non valè lanmou anndan kè m ka pretann. Ok mes amours, m fin marine akra, chodyè ap cho, men pa m nan. Li parèt yon ti jan pwès paske dan graj la te gwo. So kounya la lwil la fin cho, m ap moutre nou kijan mwen mete akra tou long pou l ka byen fri, byen bèl. Pa kite lwil la twò cho, ok. Pa kite l twò twò cho. Li dwe cho wi, men pa kite l twò twò cho pou l prapra akra. But li dwe cho pou akra pa bwè lwil. E nou wè kijan l ye? Ok, so now, lè l kòmanse fri konsa, l ap vin pran bèl ti koulè jan nou wè m ap vire l la, e lè sa n ap konnen l kòmanse bon. Gen moun ki renmen akra yo a sèk sèk sèk. Gen moun ki pa renmen l twò sèk, but menm depi m wè l kòmanse pran bèl ti koulè konsa, m jis vire l. So, ok guys, nou toujou konnen se t on plezi pou mwen avè nou sou chanèl la. Si nou te renmen sa m te pote pou nou jodi a, pa bliye abòne, pataje, share li avèk fanmi nou yo, ok? Alright, se sa m te gen pou nou jodi a. I love you guys. E mèsi dèske nou retounen ankò. Ok? Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.